Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou nou la avè w e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a, se yon pale nou pral fè de sa nou rele doulè nan moman w ap fè bagay. Donk ki se yon bagay ki toujou rive nan relasyon yo, swa medam yo oubyen mesye yo, yo konn santi yo gen doulè pandan yo nan rapò seksyèl la. Donk jodi a, nou pral pale avè w de bagay sa, nou pral di w kisa bagay sa ye. N ap raple w, ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Yon chanèl ki la pou l pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w, yon chanèl ki la pou l enstwi w, yon chanèl tou ki la pou l enfòme w de tout sa k ap pase nan lavi w. Men n ap mande w yon grenn bagay, si w fèk jwenn chanèl sa a, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi anpil, mèsi pou travay sa ke w ap ede nou fè a, ki se enstwi moun, enstwi plis moun chak jou. Nou di w mèsi anpil pou travay sa. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Menm jan m te di l nan kòmansman videyo a, doulè pandan w ap fè bagay se yon bagay ki anòmal. Paske, lè w ap fè bagay se yon bagay ki ta dwe dous, se yon bagay ki ta dwe bon, se yon bagay ou pa ta dwe janm kite. Men, si w santi doulè pandan w ap fè l la, se yon bagay ki pase. Donk fòk ou konnen kisa jeneralman ki pase. Donk jodi a, nou pral aprann ansanm konn ki valè bagay ki ka rive, ki ka fè, pandan w ap fè bagay la, ou santi w gen doulè. Men m ap raple w, doulè sa ou ka santi a, li pa sèlman kay medam yo, men li konn doulè tou lakay mesye yo. Donk nou pral wè an seri de bagay ki ka pèmèt ke doulè sa yo rive. Doulè nan fè bagay la, non medikal la se dispareni. Kidonk nou ka di ke dispareni an, se yon doulè ke yon moun santi pandan yon penetrasyon, pandan li nan yon rapò seksyèl. Doulè sa li kapab manifeste nan plizyè fason. Moun nan ka santi ke bagay la ap boule l. Moun nan ka santi se tankou yon ekrazman, konsa tou, moun nan ka santi yon tansyon nan bagay la. Menm jan m te di nan kòmansman, doulè sa, li lakay ni mesye yo, ni medam yo. Men, li mwens lakay mesye yo ke lakay medam yo. Lakay mesye yo, li karakterize pa yon doulè ki gen nan tèt peni an pandan rapò seksyèl la. Sa a se kapab akoz de tèt glan an ki twò sansib, oubyen se akoz de kèk enfeksyon moun nan pran nan fè bagay deja, oubyen kèk maladi psikolojik. Disparene lakay medam yo, li kapab de 2 fason. Li kapab se swa sipèfisyèl oubyen se yon dispareni ki pwofon. Mentnan nou pral wè ansanm kilè yon dispareni se yon dispareni sipèfisyèl. Dispareni sipèfisyèl la, yo rele li tou dispareni entwomisyon. Fòm de dispareni sa oubyen fòm de doulè sa, li karakterize nan rantre vajen an, oubyen nan lè penetrasyon an li fèk kòmanse, se lè sa moun nan santi l ap fè l mal. Epi nou fè referans ak dispareni pwofon an, se lè ke doulè a manifeste anba ti vant fi a oswa nan vajen an menm, nan moman penetrasyon an li konplè a. Konsa tou, gen dispareni primè e dispareni segondè. Yon dispareni se yon dispareni primè, se sa ki manifeste nan premye rapò seksyèl la. Yon dispareni se yon dispareni segondè, se lè li rive apre yon sèten tan nan rapò seksyèl la, oubyen apre satisfaksyon. Apre doulè la, dispareni an, li ka akonpanye avèk sa n ap rele spasm nan vajen an. Libido a ka bese, sa a ka vin pèmèt ou pèdi konfyans nan tèt ou, e sa ka vin mete w nan yon moman de depresyon. Kisa ki ka lakoz dispareni oubyen doulè nan fè bagay lakay yon moun? Lakay fanm, gen anpil koz òganik ki ka lakoz bagay sa. Koz òmonal. Sa li menm l ap koz yon sechrès nan vajen an, sa ki pral vin fè ke vajen an li menm l ap atwofye pa yon mank de estwojèn. Gen koz enfektye tou. Sa ka rive tou akoz de yon enfeksyon. Pa egzanp, èpès vajinal, mikoz vajinal, trikomonaz, elatriye. Sa tou ka rive akoz de yon pwoblèm dèmatolojik. Pa egzanp, maladi Bowen, eksetera. Konsa tou, yon mank deksitasyon ak librifikasyon ka koz sa tou. Se sa k fè, nou toujou ankouraje, mesye yo kou medam yo, nan moman n ap fè sèks, se pa kouri antre nan rapò seksyèl la ki enpòtan. Men, fòk ou pran tan pou w pale avèk moun w ap fè l la. Mesye yo sitou gen pwoblèm sa, nan moman yon rapò seksyèl, tout sa ki enpòtan pou yo, se kouri antre peni an nan vajen fi a. Men non! Lè konsa, w ap fè l fè l mal. Se sa k fè, ou dwe pran san w, ou dwe pran tan w pou fè tout bagay. Fò w pase pa tout etap yo, menm jan m souvan di l, tout etap yo, yo enpòtan nan yon rapò seksyèl. Etap yo nou konnen yo deja, se pran tan w pou pale a moun nan, fè lanmou, eksetera, nou konn tout rès yo. Mesye yo sitou, ann pran tan nou nan karese, ann pran tan nou nan fè bagay la kòmsadwa. Sa ka rive tou akoz yon andometriyoz. Si fi a gen matris retwovèse. Si fi a gen yon kis nan ovè, si fi a gen fibwòm, si fi a gen lezyon sikatrisyèl, sa vle di si fi a te pran yon kout sizo pandan n t ap akouche, oswa l te sibi yon operasyon basen. Twòp ijèn ka lakoz iritasyon vajen an, pa egzanp medam k ap sèvi avèk pil pwodui pou pase nan vajen an, swa pou fè vajen yo sèk, oswa pou ka kenbe sante vajen an. Vajen an, m ap raple nou l pa bezwen tout pil bagay n ap ba li yo. Donk vajen an li menm, li netwaye tèt li pou kont li. Ann sispann pase pil vye pwodui yo nan vajen nou. Donk sa yo, yo ka lakoz gwo pwoblèm pi devan. E sa k fè medam yo, m ap ankouraje nou, ann sispann avèk achte dlo vajen, achte sesi, gen moun m konnen ki pran vinèg, gen moun m konnen ki pran lòt bagay mezanmi an nou sispann avèk jan de pratik sa yo silvouplè paske sa yo, y ap andomaje vajen an. E lè ou andomaje vajen an, ou vin ekspoze avèk kinenpòt enfeksyon. Ou vin ekspoze tou avèk kinenpòt pwoblèm nan. Paske sa, li menm gad gwosè yon pwoblèm li pral ba ou. Pandan w ap fè bagay, li pral fè w santi w gen gwo doulè. Ann sispann avèk itilizasyon de pwodui sa yo, paske pwodui sa yo menm, yo gen de zefè nefas yo pral fè sou vajen an. Kisa ki kapab lakoz dispareni lakay gason? Maladi Peyronie. Maladi Peyronie an, se lòske vèj la, oubyen sa n ap rele kòd gigit la, li twò long, sa vin fè li vin koube, e pandan rapò seksyèl la, sa vin fè ke li menm nan lè l antre nan vajen fi a, nòmalman l ap fè li santi gwo doulè. Lè genyen frakti nan vèj la, sa vle di frakti nan kò gigit la. Kisa k kapab koz frakti sa? Gen anpil bagay ki ka koz frakti sa nan kò gigit la. Si, pa egzanp, mesye yo, m konnen yo konn ap jwe boul. Lè yo pran yon kout boul nan pati sa, m konnen nou konnen sa trè byen mesye, lè nou pran yon kout boul nan pati sa, nou wè jan bagay la ye. Nou konn santi se tankou gen yon bagay k ap pran nou depi nan tèt nou pou rive jis nan zòtèy nou. Lòt bagay ankò, se lè ke mesye a li menm, swa l pran yon so sou bisiklèt. Lè w pran yon so sou bisiklèt, ou frape, m konnen w konn santi kòman sa ye. Gon lòt bagay ankò, li vini avèk pozisyon ke mesye yo renmen bay medam yo. M konnen mesye yo, yo renmen bay anpil vye pòz. E sa k fè, sa ka andomaje vèj la. Pa egzanp, on pòz m konnen ki ka domaje peni yon gason, se backshot. Backshot la, nan lè w kanpe dèyè moun nan epi w ap fè mouvman ale vini, ale vini, epi peni an li menm li soti, epi piske w sansib, ou pa gentan santi si peni an soti, w ap pouse l antre ankò, sa li menm l al fwape sou fès fi a, e lè konsa, li ka koz yon frakti nan vèj la. On lòt pòz ankò, se lè mesye yo kouche epi medam nan vin chita sou yo. Lè mesye yo kouche epi medam nan vin chita sou li, sa l ka koz yon frakti nan peni an. Nan lè fi a li menm l ap fè mouvman moute desann, moute desann, si peni an li menm li soti, pa bliye peni an li menm li an ereksyon, sa vle di li rete kanpe, donk si peni an li menm li soti pandan ke fi a li menm li te anlè, pandan l ap vin chita sou li, nòmalman l ap vin chita sou kò peni an. E lè sa a, sa ka vin koze yon gwo frakti. E lè konsa tou, si w pa pran bonè, sa ka vin koze ou pa janm gason ankò. Kidonk mesye yo, an nou pran anpil prekosyon nan pòz n ap bay medam yo paske nou menm tou nou ka viktim nan pòz sa yo. Gen enfeksyon tou ki ka koz ke mesye yo santi doulè nan lè y ap fè bagay yo. Pa egzanp, balanit kwonik, elatriye. Twòp ijyèn. Twòp ijyèn tou konn koz sa. Mesye yo, m konnen tou nan pran pòz nou konn lave bagay nou, nou konn andomaje bagay la tou. An nou fè atansyon pou n pa twò, twò, twò fè presyon sou peni an. Gen koz emosyonèl ak psikolojik tou ki konn patisipe nan moman 2 moun yo ap fè bagay la ki fè yo konn santi doulè. Pa egzanp, mank dezi seksyèl. Lè 2 moun ap fè bagay swa yonn anvi lòt la pa anvi, se yon veritab kaskèt chinwa sa ye. Sa vin fè ke si se fi a li menm ki pa anvi an, sa vin fè ke li fè ke sa l ap fè a, l ap fè l pou l fè gason an plezi, men li pa fè l pou tèt li plezi. E lè konsa, sa vin fè ke gen doulè, paske misk yo menm, yo pa relache. Se sa k fè, lè w ap fè bagay, toujou asire w ke moun w ap fè bagay la avè l la, li nan kondisyon pou l fè bagay la, swa li anvi menm jan avè w. Gen estrès avèk enkyetid. Anpil moun nan moman y ap fè bagay yo, yo konn strese anpil, anpil. Oubyen tou, moun nan vin gen yon enkyetid. Enkyetid avèk kisa? Swa, si se vòlè l ap vòlè pou l fè ti bagay la, pou yo pa vin bare l, oswa li gen enkyetid pou l pa ansent pandan l ap fè bagay la. E sa k fè, m ap ankouraje mesye yo, si ou ta fè bagay avèk yon fi, ou ta wè li gen estrès, fòk ou ta mete ou nan kondisyon pou k ap konnen kisa ki koz strès sa. Fè yon ti kanpe pou mande l sa k pase. Donk, si se yon strès li gen, si w ka fè yon ti pale avè l, fè yon ti pale avè l, men si sa pa ka mache, just bay vag, paske sa li menm w ap fè li fè l mal pandan l ap fè bagay la. Si se yon bagay tou ki ka ranje, ke ou ba l yon ti tan pou l jere l nan yon moman, epi n a rebalanse ankò. Twomatis psikoseksyèl. Gen moun, yo pa renmen fè bagay otomatikman. Gen moun, yo pè fè bagay. Donk se pa renmen n pa renmen plezi a ki gen nan fè bagay la, men se jis paske li pè fè bagay la. Li pè fè bagay la, se pa paske li pè pou l pa ansent, oswa li pè pou yo pa vin bare l, men gen moun toubònman, yo pè fè bagay. Donk e sa k fè, m ap ankouraje jan de moun sa yo, si ou pè fè bagay oubyen ou pa renmen fè bagay, chèche yon gason oubyen si se yon gason, chèche yon fi ki nan menm nivo avè w. Paske sa li menm, bagay sa yo pa padonab pou yon gason oubyen pou yon fi ki anvi w nan yon moman. Paske li menm li pral di ke m anvi w epi ou menm ou pa anvi m, donk gon pwoblèm, nou p ap mache vrèman. Donk ap toujou gen anpil pwoblèm nan relasyon sa oubyen ap toujou gen anpil pwoblèm nan koup sa. Se sa k fè m ap ankouraje nou, si ou santi w cho, chèche yon moun cho menm jan avè w. Si ou santi w frèt, chèche yon moun ki frèt menm jan avè w. Paske fòk nou ekilibre bagay yo. Si yon moun cho, yon moun frèt, mete yo ansanm, m si ke nan moman gason anvi a, fi a p ap anvi. Oubyen nan moman fi a anvi a, gason an p ap anvi. Donk, la a li pral vin kreye yon pwoblèm, ou pral vin nan fòse moun nan fè yon bagay li pa vle, e lè konsa, boom, pwoblèm nan relasyon an. Donk, an nou jere avèk ki moun nou vle gen rapò oubyen avèk ki moun nou vle gen yon relasyon pou sa ka mache antre nou. Difikilte nan relasyon an oubyen nan koup la. M si ke 2 moun ki ansanm ki gen pwoblèm, yo p ap alèz pou yo fè bagay. Donk yo p ap alèz pou yo ta antre nan rapò seksyèl. E si yo ta antre nan yon rapò seksyèl, m si ke ap gen doulè nan sa. Paske vrèman, 2 moun sa yo yo pa prè sikolojikman. Yo pa prè fizikman tou. Donk se sikoloji a ki pral bay fizik la. Donk yo pa prè sikolojikman. Donk si yo pa prè, yo antre nan fè bagay, m si ap gen anpil doulè e ap gen blesi tou. Donk si ou santi w pa alèz, si ou gen yon pwoblèm avèk mennaj ou, avan nou antre nan fè bagay, ann rezoud pwoblèm nan, apre sa n a antre nan fè bagay la. Men dabò, ann nou rezoud pwoblèm nan avan nou fè bagay. Si se pa sa, ap gen gwo doulè nan moman rapò sa. Mank de konfyans nan pwòp tèt ou oubyen yon move imaj ou gen de ou. Sa li menm li jeneralman rive medam ki sibi kadejak yo. Nou konnen ke yon fi ki sibi kadejak li gen yon twomatis pou tout vi l. Donk tout vi l l ap twomatize. Se sa k fè, yon fi yo fè kadejak sou li, ki gen yon mennaj, fòk mennaj sa li menm li ta konprann fi sa anpil anpil. Paske l ap gen anpil twomatis. Sitou nan lè l ap fè bagay avè w, l ap santi, waw, l ap gen anpil doulè nan moman l ap fè bagay avè w. Paske sitou si te gen anpil gason ki te pase sou li, sa li menm l ap pote l anpil. E sa k fè ki pral vin ba li yon doulè paske li p ap vrèman bay li, li p ap vrèman relache misk yo. Donk se nòmal pou l santi doulè nan moman w ap fè bagay avè l. Mesye yo m ap mande pou nou sipòte jan de medam sa yo. Si w gen yon moun nan men w ou konnen ki sibi de yon kadejak, si l di w li pa kapab, pa fòse l. Si w ta konnen li sibi de yon kadejak tou, m ap ankouraje w pote l sekou, pale avè l, pot anpil sipò pou li paske l ap bezwen sa anpil anpil nan men w. An nou pa tounen de moun san lwa, san fwa, men an nou ankouraje, an nou pwoteje, paske moun nan se mennaj ou li ye, donk si l sibi de yon bagay konsa, donk fòk ou ka ede l sikolojikman. Kidonk nou sot wè anpil bagay ki ka koz doulè pandan w ap fè bagay la ki se dispareni. M ap ankouraje nou chak grenn, si pandan w ap fè bagay ou ta santi doulè, m ap ankouraje w al wè yon medsen pou w ka konnen rapidman kisa ki koz sa. Se swa ou kapab gen yon kis, ou kapab gen yon fibwòm, ou kapab gen yon pwoblèm nan ovè, ou kapab gen anpil lòt pwoblèm konsa tou, li kapab yon pwoblèm sikolojik. Donk, li enpòtan pou w kab konnen kisa ki pase e pou w kab konnen kòman pou w reyaji nan sitiyasyon sa a. Ann pa blame tèt nou, ann pa blame moun nou avè l yo nan moman n ap fè bagay, si l ta di w li santi doulè. E sa k fè ou menm kòm gason oubyen ou menm kòm fi, si w ta gen mennaj ou oubyen madanm ou ki di w li santi doulè pandan w ap fè bagay avè l, m ankouraje w al wè yon jinekològ avè l oubyen al wè yon iwològ avè l, konsa n a va konnen ansanm kisa ki pase ki koz doulè sa nan fè bagay la. M ankouraje nou chak grenn ki gen pwoblèm sa a chita avè patnè nou, defini ki estrateji n ap itilize, swa ale lopital, swa konnen si se yon pwoblèm sikolojik li ye, kòman nou ka jere sa antre nou. M ankouraje nou chak grenn aplike konsèy nou ba ou nan videyo nou yo e konsa w ava gen yon relasyon ki solid. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa li te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. N ap toujou raple w sa, Konesans Zoom se inivèsite pa w, Konesans Zoom se lakay ou. Se sa k fè, nou p ap janm neglije pote de videyo pou ou, nou p ap janm neglije pote de konsèy pou ou, konsa ou menm, w ava viv pi byen, w ava viv pi lontan. E n ap ankouraje w, si w fèk vin sou chanèl sa a, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, nou di w mèsi anpil e n ap ankouraje w a rete la. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Nou te kontan pou n te la avè w, nou di w mèsi anpil, n ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.